Sa e zanmi pa m. Ou konprann? A epis mwen m ap pile la. Ou montre moun yo jan pou. Fè l tounen avèk etap. Ok. Anpil moun di yo pa t wè l. De moun nan pa t wè l. Anpil moun pa wè. Anben, Kian, nou ap kòmanse nan etap limen an. Zanmi, gade moun ka, ok. Gade moun nan pa. Noé, Noé, kòman ye? Antouka, ann swiv. E kase li kase bwapen an la. E bwapen an m kase la. Li kase bwapen. Moun yo pa t wè. Depi moun nan pa wè, gade e pou nou m ye jodi a la. Ou tande e pou nou m ye. Depi n pa wè m reba nou. Yes. L ap ranje. E bwapen m m ap ranje la. Ok. M ap ranje bwapen m la pou m al limen dife a. Espageti a la. Souke. M konnen, m konn kijan w ye, ou se yon nèg ki renmen manje. Depi e bout ponyèt k ap fè yon bagay, ou pa ka pa la. Ou te gentan ekri m, lè w te ekri m nan m te nan reyinyon. M ta pral fè zong menm. Pou tout moun ki te bezwen wè alimèt la, men l la. Ou mèt bese ranm pou ka byen pran m. Chita la pou ka byen pran m. Ou konprann men kijan l ye, nou wè bagay yo. Gade byen. Èske nou wè sa l fè? Pa strateji. Èske nou wè bagay yo? Se yon ti bout balèn limen. Mezanmi e pa maji l ye non, e pa maji l ye, ou konprann? Nou pa bezwen met nan tèt nou se maji. Sa pa maji, ou konprann? E pa maji l ye. A e don. Souke ri, Sisi di waw! Sa e don l ye, ou konprann? Li di ay Dios mio! Misye merite yon fou. La. Alò se chwa Okap yo fè. E Jean Marie Louis di an nou ba l yon fou. Antoulèka, an nou swiv mezanmi. Pataje, an nou fè yon lòt moun wè mèvèy Bondye. Mwen menm m pap ba nou manti, m gen 2 pwent mwen la. E ti diri blan m sa m ka fè l. Men spaghetti a m pa twò bon. Ou ka fè koton. Paske m sonje m fè yon spaghetti. Men mon chat lakay la pa goute l. Lovely di konbyen fou vann an Ayiti frè Luckson. E sa m renmen avèk zòn pa fè moun. Mwen sa e konsa m vle live mwen. E pa mwen k mande w sa pou bay. Di moun yo jan wap pote dife a la. Yes. Eske se bout ki foubi jodi a? Non m pap ba nou manti non. M foubi tou wi. Li foubi tou men sa a e pa li k foubi. Yes paske nou konnen mwen menm e jan bagay la ye konsa map bay li. Wi bay li. Yes e pa li ki foubi chodyè sa men li foubi tou. Samari wi li gen madanm. Yes. E Samari. Li gen madanm. Li gen madanm li gen pitit. Antoulèka e m pa konn konbyen yon fou vann non cheri. E m pa konn konbyen yon fou vann. M pa ka di konbyen. Mezanmi Blandine di challenge pou yon fou demen si ve. Pou ou tande challenge pou n achte yon fou demen se ve. Kounya ann ale guys. 20 dola. Antoulèka. Si nou santi li enpòtan. Yes. Wi, men mwen 20, men mwen 20 anwo. Petèt si n fè l a 10 dola. Gon zanmi ki di fou vann 150 dola. Widline Jacques di m 150 dola. Antoulèka. E fò di moun yo e lwil la la. A e lwil la m pral lage. Ou konnen n pa manje anpil lwil, ou konprann? Nou pa manje anpil lwil paske e bon kounye a bouche m pral bouche lwil la. Mèni, moun ki pa kwè yo mèni, mete l tèt anba pou moun ki panse m pa bouche l. E sa k bout ponyèt la? Ay mèvèy Bondye wè. Pa gen de lòt bout ponyèt konsa non, sèl modèl la k genyen. Sa w pap jwenn li kenpòt kote. M ap abòti epis mwen. Fò w montre moun yo ti bagay m rache la, bagay, ou konprann? An men si l merite fou a, an nou sipòte l. Si l merite. Wi. Wi. Yes. Ou gen yon di atansyon dwèt ou pandan w ap vante. Li pral eksplike nou talè kijan l fè pèdi e ponyèt la. Ya di moun yo kite m fin met dlo, kite m fin. Ka di anba live la non. A se nan ki an kenbe ki a? M pa pa wè. Gen madanm gen pitit tou. Wi. Kite m byen fri. Ey, gad si kachap la bon mwen maj. 27 84. 258, 18. 18 58. Se sa. 55, 07, 07. Nimewo telefòn nan mete? Wi. Mete espas pou li. Kenbe sa. Ann gade pito. Lang. Kenbe sa. An nou kontinye swiv mezanmi, an nou kontinye swiv sa k ap fèt la. 65 72 38 08. Se geri avèk. Yes. Yes, kounya la e kachap la mwen ranje l. Mwen ranje ni kachap la ni zèl la. E talè a la te gen erè ladan l. Olye m te mete 68, m te mete 78. Men pou kounya l bon mezanmi. Gon moun ki di li pran sant epis la e touye m sant la ap touye m la. Antoulèka, antoulèka jodi a la son lòt bagay k ap fèt. N ap fè wè mèvèy Bondye atravè zanmi sa a. Nou anfòm la mesye? Nan ale, nan ale. Epi chodyè a kwochi fò m ranje l. Pa gen manti nan sa. Dènye modèl bout ponyèt la. Gade nèg k ap pase pou vin manje nan manje a mesye. Met anpil. Yo pa di moun, tout moun frèt. E madam Renia Dubois, non m la wi, men m pa t vle twò etènize m sou bagay kòmsi bagay pèsyon, m vle moun yo ki pran desizyon. Si m, mwen menm, lè m pale a zanmi Cash App la, si l di m li antre, na N ap achte fwa. Men m pa vle kòmsi twò etènize m sou sa. Men ou menm k ap gade la, si w santi e sa w ap gade la, li bèl, ou vle sipòte l, ou ka fè jès la. Ou konprann? Ou ka fè jès la. E pa li k mande non souple. M vle nou trè konprann sa. E pa li k mande, men nou estime ke vwala. E pa mwen tou ki mande. Dayè ou wè menm Cash App a Zelle m pa t anvi mete paske jodi a m te vle yon jou pou n vin wè la glwa de Dye. Konprann? E kòm etan done gen moun, anpil moun ap di yo vle achte fou a, m antre nan lojik fou a. Yes, antoulèka, ann ale mezanmi, ann ale, ann ale, ann ale, ann kontinye pataje. Ann ale, ann ale! Ah, gade yon spaghetti m pral manje mesye. Ah, mwen menm m klè frè m, si l pa gou, m ap di l pa gou wi. Humm. Ou konprann? An nou kontinye pataje. Deja 2700 moun, preske 3000 moun, nou di Bondye mèsi paske e m santi travay la ap rive lwen. E pa mwen m bezwen, wè. Sa pral bèl anpil, e lè m nan magi an. Sa pral bèl anpil lè m nan magi a. Moun yo pral kontan anpil lè m nan magi a. Gade moun yo mesye, gade magi a k ap kale la. Gade moun yo mesye. Gade moun yo. Gade moun yo mesye. Gade moun yo mesye k ap swiv bout ponyèt la. Men dlo a wi. E konsa n fè spaghetti a isi. Nou pa goumen a moun, men spaghetti a. E konsa n fè spaghetti a isit wi. An nou kontinye gade, an nou kontinye gade mezanmi. Ayy! Gon zanmi ki di mande l si 2 epòl li pa fè l mal. Antoulèka, tout kesyon sa yo pral reponn talè la. Vin fè kòb non. M pa rantre nan objektif biznis. Menm cash app ak zelle m pa tap mete. Ou menm si w vle beni l. Ou konprann? Si w vle beni l, sa se afè pa w. Tankou jan zanmi an di a, pou n achte yon fou pou li, bon. Jan m ap bouyi la a, e moun ki pral gade m k ap goute yo. A e moun k ap gade m k ap goute yo. Men kote m goute a. Ey, pwen la gen yon ti gou. Talè, talè, mesye, nou poko wè monchè. Men goute a. Bay wè tou a, bay wè tou a. E la m goute, bon sèl, bon epis, ou konprann? Mezanmi, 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 m pa gen mo. Di moun yo sa, pa gon lòt modèl konsa ankò, sèl bout ponyèt sa. Se, se nèg, èske jan m ap gade konsa moun yo ap gade tou mesye? Mwen menm m sezi. Rezon an se, se vre, Bout se bon zanmi m, nou te konn jwe boul ansanm men m pa t konnen èske Bout te konn fè manje. Ou konprann? E li pral eksplike istwa ki fè pwen li konsa talè, e l ap tou gen mo de rekonfò pou ou tou. E objektif la, e live la se konsa, nou te fè live la se pou sa menm. Jean Eddy Louis di, di Bout li voye 2 demann. M wè l deja. Di l m wè l deja talè. Dife m anpil, fò moun yo konnen sa. Dife m anpil. Alò, premye sa yon moun te di, m sonje nan tèt mwen, li di m, e kijan w fè konsa? E, bon, anfèt, e, m kwè sa, se nan rann yon moun yon sèvis, se te grand sè m t ap rann sèvis la. E, m raple m 18 out 2004, lè Brezil t antre ann Ayiti an, m t ap rann yon sè m yon sèvis. Epi, pandan m ap pran dlo pou li, gon siyo k tonbe nan basen, epi m jis al pran siyo an. M al pran fè pou m pran siyo an nan basen an. Epi, pandan m ap desann li sou do kay la, epi gon wot tansyon k pase antre avèk kale fè a. Oh, se pa kouran w t al ranje? Non, e pa kouran m t al ranje, se wot tansyon an krale fè a nan men m. Epi lè yo vin kouri lopital avè m, epi yo mande fòk mwen pèdi ponyèt mwen, m oblije. Se kesyon ke l ap reponn la, hein? Ou konprann? M oblije pèdi ponyèt mwen, paske e m panse bagay yo se yon lòt bagay yo ye. E anfèt, premye jou, lè yo di m m ap pèdi tou de ponyèt mwen, fanmi m te gen anpil pwoblèm pou sa, ou konprann? Men gras a Dye, e pa mouri m mouri, m la, m ap fonksyone jiskaprezan. Mèt moun k ap poze kesyon yo mèt poze pandan m ap pase kiyè pou spageti an pa kole fò di yo sa. Twalèt. Gon moun ki mande m èske pou al fè bezwen èske w pa bezwen moun ede w pou sa? E si gon woulo papye la pran l mwen m ap pran woulo papye anndan an mwen la. Pran woulo papye mwen anndan m ap tou montre moun nan. Ou ap fè yon demonstrasyon? M ap fè yon demonstrasyon. Antoulèka, yes, se sa e konsa te vle fè live la. Tout kesyon nèt. N ap reponn yo. Anfèt, moun ki mande kijan m al fè bezwen an, e se pa yon bagay ki te osi fasil. E m t ap viv avèk manman mwen. Konbyen ki konnen ki laj ou te gen lè pwent ou konsa? E m te gen 17 an konsa. Yes. Ok. E moun ki mande kòman m, lè m al nan twalèt kijan m fè fonksyone an, se yon bagay ki pa t osi izi. Ou konprann? E bon, ou konnen tout bagay, depi w kwè nan Bondye, tout bagay ka rive. E m t ap viv avèk manman m, epi m te gen yon frè m, m te gen yon frè m, m te gen yon frè m nan kay la tou, epi manman m vin deplase, frè m nan deplase, frè m nan deplase, epi sa k vin pase, sa k vin pase, e se konsa. E yon jou yo pa la, epi m te gen pou m al fè bezwen mwen, epi pandan m ale, pandan m al fè bezwen mwen, epi m ap eseye pou m wè kijan m te ka fè bezwen mwen, e lè m fin fè li, epi m ap chache eksperyans, men premye eksperyans m te gen nan tèt mwen, se te woule papye a nan bout ponyèt la, epi lè m woule papye a, m fè konsa. M tou pran kranp, m ret konsa. Ou konprann? M te pran kranp nan moman an paske se te premye fwa. Ou konprann? E pou m pa fin twò alèz, m oblije lage kò m atè. Men kounye a chak tan paran m pa la, m oblije fè l konsa. Men papye, woulo papye an ban m de twa sèvis paske m oblije itilize yon pakèt papye nan bout ponyèt la. Se woule m woule papye an konsa. M woule, lè m fin woule papye an epi m pase l konsa. Ou konprann? M fonksyone konsa. Ou konprann? E konsa m fonksyone. Ba, ou konprann? E sa e pou moun ki te mande, ki te poze kesyon an, kijan m fè fè bezwen an. Bondye gentan fè sa. Yes, Bondye gentan fè l. Alò kounye a nou gen demonstrasyon papye a. Ya, sa e demonstrasyon papye a. Papye a pou nou wè kijan l fè bezwen. Sa e papye a. Ou konprann? Sa e papye a. Papye a e konsa l ye. Ok. Moun k ap byen gade yo, e konsa m fè papye a. M woule papye an konsa. M woule papye. Sa e lè l ap fè bezwen li. Ya, sa e lè m bezwen fè bezwen mwen. Fò nou byen gade, jan m ap bay papye an tèt tou, fò m bay papye an tèt. Fò e pa gaspiye l ap gaspiye non mezanmi. Ok, sa yon ti demonstrasyon n ap bay tou piti. Ou konprann? Fò nou bay papye an jarèt tou. Ok, sa e n bezwen bout ponyèt la, n pa ka sal bout ponyèt la. Ok, e konsa l ye. Osito papye an fin gen jarèt konsa la, se konsa m fonksyone. Poukisa ou konnen m kite ti pwent sa? Pafwa pou m pa fè twò gwo efò ladan. Ou konprann, lè m ap vire, m annik. Sa vle di li ba w longè? Ya, m ba l longè. Kounye a fò m vire pou m gad si èske li rive nan dèyè yo. Ou konprann? E sa k. Gon zanmi ki di kòman w fè mete pantalon sou ou? E mete pantalon an se pa yon bagay ki twò fasil e li pa difisil tou. Ou konprann? Sa e sou mwen li la. Nou ka byen gade. M ka detache li. M detache li, ok. E pou moun k ap gade yo. M dezipe tou. Ou konprann? M dezipe. Se pa ti bagay piti n ap gad la non. Ou konprann? E m ap refè dizay la pou sitwayen an ankò ki mande l lan, ou konprann? Men m pral di sitwayen an sa, zipe pantalon se pa yon bagay ki twò izi. Li pa izi non. Ok. Sa e tache m tache l la. Epi, m itilize yon lòt bagay pou m zipe pantalon. M pral montre nou talè kisa m itilize pou m zipe pantalon an. Lakay mwen, m gon fouchèt espesyalman pou m zipe pantalon m. Ok? E konsa m itilize l. N ap byen gade, n ap wè jan m zipe pantalon. E l te di ki pa izi a? Ya, li pa twò izi. Ou konprann, men lè e fouchèt pa m nan. Li pi fasil? Li pi fasil paske m retire yon pakèt dan ladan pou m itilize lòt dan yo. Ou konprann? Ya, moun yo di waw. E konsa m itilize l. An menm. Moun yo di m kòman w fè mete kòb nan pòch ou. Nou pral fè yon ilistrasyon apre sa. Ya. Yes, se sak fè nou te fè live la pou nou fè w wè la grandeur de Dieu. Konsa l ye. Anpil moun satisfè la. Ya. Lo. Bon moun yo konnen bagay yo pa fasil tou, ou konprann. Bagay yo pa fasil. Ey, tann. Ba nou dlo ki tou bagay, paske moun yo ka panse. Li tou bagay, li tou bagay. Ok, vwala. Li tou bagay. Alò, dlo sa nan men la, e pa dlo ki te debouche deja. E sa m te vle fè moun yo konnen. Fò moun 4500 moun k ap gade w. Ya, fò moun yo wè bagay la, m rebouche l. Se pa yon aza l ye menni. E mwen k rebouche l ankò, w konprann? E mwen menm ki rebouche l ankò. M lonje kòb sa ba ou, ban m gad kijan ou pral foure l nan pòch ou. La se yon zanmi m ki fè m kado sa, men kijan l ye. Li tou ret nan men l, li tou ret nan men l. Oh oh! Sa twò fasil. Non. Bon m eseye mwen. Ban m eseye yon lòt, ban m eseye yon lòt. Ban m eseye yon lòt. W ap eseye tou? Enjenyè. Enjenyè, a kondisyon li tou ret nan men l wi. Pa gen pwoblèm. Ok. Veni e rete y ap rete. Mwen, depi yo vini m pran yo. Non, kounya la, mwen menm, m pral ba w yon defi. M pral ba w yon lòt, fò w mete l nan pòch dèyè a. Pòch dèyè? Bon, depi w ban mwen l. Ok. Antouka, n ap swiv, n ap swiv. N ap swiv. Meni, m ba li l. Mezanmi nou wè. Men dèyè, nou wè, nou wè bagay yo, gade, veni. Gade, gade m byen, mezanmi. M ka pran tout kòb nou nan bagay sa. Bon, nan lòt pòch sa ki pi difisil. On lòt ankò, wi. Dèyè a. Men on lòt ankò. Mezanmi, veni. Non, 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 vire. Pa vle moun yo wè kijan ou file l. Sa vle di. Sa gon kach nen ladan. Li gon kach ladan. Kòb sa pèdi. Wi, pa wi. W ap pèdi kòb la. Kòb sa pèdi. Woy! Wi, l ap pèdi, cheri. Oh, m pèdi kòb la, mesye. Ah, m pèdi. M pèdi. Gon moun ki di m ap mouri. Tout pa gen moun ki dèyè janm kon manje non, w konprann? E la, e la moun yo pral wè jan bout powèt la ap manje. E mwen fè pa m, w konprann? Li cho. E sa k grandè Bondye? E sa k grandè Bondye? Sa w wè m ap fè a la? Pèsòn moun di m gen anpil kouraj. Di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l fè pou ou. Jodi a kapab mwen menm, demen si Dye kapab se yon grann, frè w, sè w, kenpòt kèl moun li ye. Di Bondye mèsi paske w pa nan pozisyon m nan. Di Bondye mèsi paske w dòmi w leve, w ap swiv live la. Demen si Dye ve, ann tann sa k ap fèt. Toujou mande Bondye gras, pwoteksyon, tout bon bagay yo. Pou fanmi nou, zanmi nou. Ou konprann? Pou lemond. Ou konprann? Paske sa yo e pa bagay ki fasil. Ou konprann? Bondye avan tou. Ok? Kenpòt kèl moun ou ye. Si w pa gen Bondye, ou pèdi 3 ka nan vi w. Ok? Monchè kijan w mete pat nan bwòs ou ki yon bose. An nou swiv demonstrasyon yo. An nou swiv. Bouch, li rale bwòs li. Banm gad kijan l met bwòs la. Sa e bwòs la. Men pat la. Sa e pat la. E ke kote kote bouchon pat la. La lè preske vid. Yeah. Nan gen pat la. Sa e pat la. Ok. Tout bagay ok. Lè n ap bwose n bwose konsa. Menm jan tout moun manje, e sa k fè lè n ap gade, m ap souri pou nou, pou nou wè dan m pa jòn. Ou wè nèg ki pa gen pou wè jan dan l blan? Men mouvman yo. Kòman ki di, èske ka pran adoken ki tonbe atè? Anyen, mezanmi, nou pa lage adoken atè? Oh oh. E demonstrasyon k ap fèt. E pou sa n fè live la? E pou wè grandè Bondye? Sisi di m, moutre m jan l ekri frè Luckson. Sisi love m salye w cheri, Sisi love m salye w. Kafou Dayi cheri, mwen renmen w nan Jezi. Nou konnen m gen madanm, tout moun mwen menm live la, tout se nan Jezi. An nou swiv. Eske moun yo wè bagay la? M ta renmen wè. Yon vye bagay. Oh, gade koze mezanmi. Dlo. A vle di, ou tou bwose pou 2 fwa la, pou jounen an. Mezanmi pran kouraj tande nan lari. Gon zanmi ki di li te vle wè lè lap retire Ebyen bouchon pat la m poko wè. Yap chache. Gen moun ki bezwen bouchon pat la? Non yo di eske genlè mèt pat la mèt pat la genlè pa gen bouchon. Antoulèka, n ap swiv sa k ap fèt la. Gade moun anba live la, retire bòl sa la, mwen m ap bwose. Nou pral ak 4300 moun, live la ap moute ankò. Li te desann talè a, men l ap moute. An nou swiv, kontinye pataje. Yes. Fache, vin ak bouchon. Vin fache, vin ak bouchon, lage bouchon la. Non. Lage bouchon la. Lage la. E pou l bouchon. Ann kontinye gade. La belle e Sisi Love talè w pral wè kijan li pral mete e bouchon la. Gon moun ki di m ta renmen wè on lòt live kote l ap benyen. Sa e kote benyen an? Tout moun rense bwòs yon jan. Mwen men kijan m rense bwòs mwen. Ann beni l mezanmi, ann beni l, ann beni l, waw, waw, waw. Gon moun ki di kijan li lave figi l. Timoun yo live la e pou yo l ye. Y ap wè tout bagay jodi a. Antouka, nou tande. Waw, Chèchèl di m fèk gon bagay pou li pa zèl. Glwa a Dye. Ke Bondye kontinye beni w davantaj. E ke Bondye beni chak grenn moun e ki anba live la. Menm si ou pat bay jodi a men ou pataje. Map fin bouche pat la m pral lave figi m pou moun nan. Mwen tande jan fini wi. Moun ki te mande kòman m lave figi m nan men kòman m lave figi m. Bon, sa vou konplike nan. Pa gen anyen ki konplike. Mwen se yon bagay ki konplike. Fè, pa gen anyen ki konplike. Sa k konplike, sèl Bondye ki konn sa k konplike. Sa sa w ap pase nan e nen nan men w oubyen nan bout ponyèt la toujou? Lav la wout a 4400 moun. Konn sak bèl la la anba zong mwen map bay la. Anba zong. Anba zong wap netwaye. Figi w banm dlo toujou sa pou nou. A poko dlo. Ou gen dlo toujou toutou? Non, m pa nan bò mesye a menm, m ap fè yon lòt travay, m pa nan bò mesye a menm. Di moun yo veye live la. Di moun yo fò m rense menm avan pou sa pa glise. Men sa yo potko wè a. Pa gen egare. Pa gen egare nan peyi a. Pa gen egare. Anmwey! Fò m ta ri jodi a wi. Pa gen egare. M twò tris pandan semèn nan. Pa gen egare. Yon sèvyèt mwen vle yo. E pou n di moun yo sak fèt, sak poko fèt la e Bondye ki poko vle l. Depi Bondye vle l lap fèt. Pa gen anyen ki enposib a Bondye. Ok. Map tann rès moun yo. Yes. Map tann kesyon yo. Gon gwo defi yo te baw la. Ya. On adoken atè, èske ou ka pran l? Depi n lage l atè devan pòt la map pran l. Men telefòn nan kounya la li pral ekri. Montre moun yo telefòn nan gen kòd. Banm montre nou. On telefòn ki gen kòd ladan l. Telefòn misye, fò di e telefòn li. E telefòn pa l, li gen kòd. An nou swiv. La, on ti jan mouye. Yeah, men telefòn nan, li gen kòd ladan l. Sa vle di, e li ki konn kòd telefòn pa l. Nou pral swiv kòman li pral fè demonstrasyon an. moun. Montre moun yo bout ponyèt la. Sa e bout ponyèt la. Talè, ban m fè w retire zoom nan. Ok, men bout ponyèt la. Kou m ap antre kòd la. Men ni. Kou m ap antre kòd la. Wi. Kou m ap antre kòd la. Kou m ap antre kòd la. Fè moun yo wè. Ban m, ban m, ban m. Twòp, nou fèmen twòp. Kou m ap antre kòd la, fè moun yo wè. Ou, li limen telefòn li. M ap retire kòd mwen. L ap retire kòd li. Limen telefòn li, epi l ap retire kòd li. Kòd retire. M ap monte sou WhatsApp. Li monte sou WhatsApp li. Aye moun ki ekri m. M ap ekri misye. Ou li mesaj li ekri a, epi w ap bay.